Salut mes amours, mwen salye nou tout dans le nom précieux de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. E se yon reyèl plezi nan kè mwen jodi an pou mwen vin fè ti pale sa ansanm avèk ou. M pa bezwen yon pastè, m pa bezwen yon evanjelis pou m ta poze kesyon sa. Mwen tou senpleman se yon senp sèvant de Dye. Avan menm mwen kontinye avèk nou, mwen salye nou tout. E mwen di nou anpil mèsi tou nou menm ki gade chanèl lan. M remèsye nou, mèsi anpil anpil e m konnen ke ou pap regrèt, ou pap regrèt. Gen moun ki de pasaj, gen moun ki otomatikman ap tann videyo mwen. Mèsi anpil, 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 anpil. Ke Bondye kapab beni w. Mwen t ap fè yon ti panse pa two lontan de sela. Mwen konnen rezon ki te fè mwen ale sou YouTube, kreye account mwen sou YouTube. E kèlke mwa pase la, m reyalize e rezon sa pa valab ankò. Rezon sa pa valab ankò, se li menm vre te fè m kreye account la, men m santi ke den m dwe pran opòtinite sa pou mwen fè mesaj sa pase. E èske ou aksepte Jezi deja antanke Sovè ou e Senyè ou? E ou menm k ap gade videyo sa a, si ke ou poko aksepte Jezi, m panse moman pwopis pou ou pou ta panse avèk sa. Panse avèk sa. Panse avèk Panse a bay Jezi lavi w. Panse a aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. M pa fè li, m pa di w li paske m genlè panse m pi bon. Ditou pa. Ditou pa. Dayè, se yon gras, se yon favè. Si m ta pran kamera sa la pou m ta poze w kesyon sa. Se yon favè. Tou senpleman antanke sèvant de Dye, antanke pitit Bondye, se yon devwa pou nou. Dayè, Bib la sa rele sa grann komisyon. Sa e komisyon pa nou, se sa l voye nou al fè. Se sa l voye nou al fè. Ki vle di, antanke yon sèvant de Dye, k ap sèvi Senyè a, e ki wè enpòtans ki genyen nan sèvi Senyè a, m pa ka pa ta ofri nou sa, mes amours. M pa ofri nou pou mwen vante tèt mwen. M pa ofri nou pou m fè tèt mwen parèt. E pa pou sa m ofri nou l. Men m konnen ke li genyen konsekans. Mwen konnen ke li genyen avantaj li lè ou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. So m ba w ti tan sa pou panse a sa avan menm ou ta skip videyo a, avan menm ou ta pase li pou fè pwosès rantre nan fanmi Kris. Pou non w kapab ekri nan liv de vi an. Pou w kapab fè pati lame Kris la. Pou w kab yon sòlda k ap goumen pou wayòm nan. Li pa fasil ditou mes amours. Li pa fasil ditou. M pa vin di w sa pou m fè w konnen ke l fasil, ditou pa. Pa gen moun ki mete pye yo nan lame sa a pou yo pa goumen. Ou konn wè gen sòlda, an depi ke li anrejistre nan lame yon nasyon, li pa fòseman l al goumen oubyen l gon bagay l al fè. Men moun sa yo ki moun sa yo an rezèv nan baz ki te la an ka ou ta vin bezwen moun sa yo. Men lame Kris la, moman menm ou antre ladan l, ou antre dirèkteman nan batay wi. Rezon, ènmi an. Ènmi an. Ki vle di ènmi an p ap dòmi, moman menm ou aksepte Kris kòm Sovè e Senyè, li kòmanse pare pou l atake w. Li kòmanse pare pou l fè w oubyen pou l ta menm met devan w bagay ke ki poko janm konn parèt devan w deja. pou l fè sa. Jis pou l twouble w, jis pou l retire w nan liy nan. Men avèk gras Senyè a, w ap avanse, w ap kapab. M di w sa deja, li pa dous. Si w dakò pou siyen non w nan lame Kris lan, li pa dous. Li pa kòmsi tout bagay pral chanje pou ou. Bon, sa k pi rèd la, ou ka wè tout bagay vin pi mal. Paske ènmi an se moun li vire lavi w tèt anba jis pou l ka fè w give up, jis pou l ka fè w kite sa. Gon pasaj nan Bib la ki di, là où le péché abonde, la grâce a surabondé. Si m pa twonpe, m pa raple m pasaj lan, men m kwè se pawòl sa yo. En un mot, se kòmsi l ta di ke pa gen yon bagay k ap pase w pou Senyè a pa ba w ase de gras pou sa. En un mot, pwoblèm ou an pa ka depase gras la. Pwoblèm nan pa ka depase gras w ap jwenn pou andire l la. Menm lè w ta santi ke lè w gon bagay ki pase w santi vre ou pa gen enèji, ou santi ke ou manke gras pou sipòte, pou kenbe, m garanti w, gras la plis. Gras la depase sa n ap travèse a. Ki vle di ke Senyè a gen ase gras lakay li pou ban nou, pou nou andire, pou nou pran sa n ap pase a. Pou n simonte l, pou n pa kite l lage nou atè, pou n pa kite li twouble nou. L ap twouble nou. Li ka menm lage nou atè tou. Men Senyè a gen pouvwa pou l releve nou. Senyè a gen pouvwa pou l retire nou atè a pou mete nou kanpe ankò. M konseye w pran Sovè sa. M konseye w pran Senyè sa. M konseye w mete Kris nan lavi w. Ou pa pou regrèt zanmi m. Ou pa pou regrèt. Nan kèlkeswa sa w ta ye, kèlkeswa sa ta mare w, sa ta vle fini avè w. M vle w konnen ke w pa pou regrèt. Ou pa pou regrèt. Ou pa pou regrèt ditou, ou pa pou regrèt. Ou gen Kris nan bak ou, ou gen Kris kòm kapitèn lame a, ou gen Kris kòm gouvènay bato a. Non, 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 non. N ap rive o bon pò, n ap rive o non de Jezi. Paske Kris nan bak nou. M fè w konnen ke menm lè ènmi an ta vle kanpe devan w pou l fè w give up, lage sa. M vle w konnen tou, Senyè ap kanpe dèyè w tou. Ou p ap poukont ou. L ap parèt ke w poukont ou, men w p ap poukont ou. Paske moun k ap ranpòte viktwa nan dènye jou sa, se moun ki te batay. E sesi moun ki batay selon règ lan. Moun ki batay selon règ la, m kwè 2 Timote, 2 Timote 2, vèsè 4 a 5 di, Il n'est pas de soldat qui s'embarrasse des affaires de la vie s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé. Vèsè 5 la, Et l'athlète n'a pas couronné s'il n'a pas combattu suivant les règles. Il n'est pas de soldat qui s'embarrasse des affaires de la vie s'il veut plaire, s'il veut plaire, s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé, s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé. Et l'athlète n'a pas couronné s'il n'a pas combattu suivant les règles. Ki se gen abstinans ki pou fèt. Gen depouyman k pou fèt. Gen restorasyon ki dwe fèt pou pote viktwa sa. Et l'athlète n'a pas couronné s'il n'a pas combattu suivant les règles. Ki ke pandan n ap goumen an, nou gen règ, nou gen abstinans, nou gen bagay pou nou fè, pou nou mennen batay sa, pou nou mennen konba sa e pou nou reyisi ladan l. Gen moun ki konprann ke si w aksepte Jezi, ou dwe rete jan w te ye a. Ou ka vin jwenn Senyè a kèlkeswa jan w ye a. Ou ka vin jwenn Senyè a kèlkeswa sa k nan vi w, kèlkeswa tip de moun ou ta ye, kèlkeswa karaktè w, kèlkeswa nivo w sosyal, entèlektyèl ou, kèlkeswa nivo w ta ye nan vi an, ou kapab vin jwenn Senyè a. E se li menm ki p ap kite w jan w te vin jwenn li an. Li p ap kite w jan w vin jwenn li an. Li p ap kite w konsa. L ap fè yon reparasyon, l ap fè yon travay, l ap fè yon bagay. Li p ap kite w konsa, mes amours. Gen depouyman k pou fèt. Ènmi an p ap dakò pou fè depouyman sa yo. Li p ap dakò pou chanje mòd de vi w. Li p ap dakò pou fè abstinans. Men pou w ka genyen konba sa, ou fè li. Gon kantik nan Chant d'Espérance ki di, Pou ranpòte laviktwa, se pou nou swiv Jezikri. Chak sòlda gen pou l resevwa, chak sòlda gen pou l resevwa laglwa lè l fin soufri. Amèn. Laglwa lè l fin soufri. Pou ranpòte laviktwa, se pou nou swiv Jezikri. Chak sòlda gen pou yo resevwa laglwa, men se lè yo fin soufri. Nan batay la, nan lame Kris la ou antre a, depi ou antre, ènmi an se yon lyon rijisan li ye, l ap chache ki moun pou l devore. Depi se moun li jwenn, konsa donk ki asosye yo avèk Kris, li lage dèyè yo 24 sou 24. Mes amours, ènmi an, li p ap dòmi. Se sa fè m konnen moman menm ou aksepte Kris, vi a pa ka parèt pi difisil pou ou. Ènmi an fò fizikman pou w wè vi a parèt pi difisil pou ou. Men vle w konnen espirityèlman, si ta ouvri zye w pou w ta wè, se yon lòt bagay, se yon lòt dimansyon, se yon lòt gras. Ou p ap wont, ou p ap echwe. Depi w rete lakay Senyè a, ou pa wont, ou p ap echwe. Ann gade pou n wè kisa apot Pòl di avèk Timote, 2 Timote chapitre 3 vèsè 7. Ban m li pou ou. Li di, J'ai combattu le bon combat. J'ai achevé la course. J'ai gardé la foi. Amen. Désormais, la couronne de justice m'est réservée. Le Seigneur, le juste juge, me la donnera dans ce jour-là, et non seulement à moi, mais encore à tous ceux qui auront aimé son avènement. E pa sèlman pou mwen menm sèlman, men menm pou nou menm. Depi n dakò rantre nan lit la, depi n dakò rantre nan lit lan, mes amours, depi n dakò lit lan, lit lan e pa yon lit ki fasil li ye. Li pa fasil ditou, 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 li pa fasil. Sèvi Kris, sèvi Jezi pa fasil, paske tèlman gen abstinans, tèlman gen bagay pou n kite, tèlman gen asosyasyon ou te ye, ou te genyen, tout bagay sa yo pou retire kò ladan yo. Kòmsi vi, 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 vi ke w dakò, w deside, men Kris mande pou w mennen lè w fin aksepte l la, se yon lòt vi. Se yon lòt vi. E m kwè gon pasaj nan Bib la fè konnen ke den, e menm lè nou ta, menm lè nou ta, kòmsi vi yès n ap viv nan mond lan vre, nou la vre, men nou pa ka fonksyone menm jan a mond lan. N ap viv ladan l vre, men n pa ka fonksyone menm jan avèk mond lan. Menm jan avèk zanmi w lan, jan w wè l, jan w wè l ye, jan w konprann, jan w te ansanm avè l lè w potko Kris. Den lè w vin pran Kris, fò l wè ke w se yon lòt moun. Fò l wè ke ou se yon lòt moun nan Kris. Se yon lòt moun nan Kris. Mande Senyè a pou l fè w gras. E l gen gras lakay li pou sa. Si twonpèt la ta sone kounye a la pou w ale avèk Kris. Se tout, se, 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 e tout pwen an sa. E tout pwen an sa, e tout ide a sa. E pa anyen ankò non. Se preparasyon an ki dwe fèt, preparasyon an, e li k dwe fèt la. Nou nan peryòd kote ke nou dwe prepare nou pou le retour de Christ. Èske ou prè? Èske ou prè? Ou menm ki aksepte Jezi deja antanke Sovè e Senyè w. Ou menm ki ba l lavi w deja, men èske w prè? Èske w ap mennen yon vi ki rejenere avèk Kris, devan Kris? Konba a pral difisil, konba ap di anpil. Men se moun ki lite jiska lafen k ap ranpòte laviktwa. Se moun ki lite k ap ranpòte laviktwa. Se moun ki lite k ap ranpòte laviktwa. Lòm gen tandans pou yo tèti, pou yo pa tande, sa pa di yo anyen, kan il s'agit de Kris, se kòmsi se pa anyen. Se yon gwo bagay li ye, mes amours, se yon gwo bagay li ye. E mwen k di w se yon gwo bagay li ye. Ènmi an p ap kontan, l ap andursi kè w, l ap fè w pa dispoze, l ap fè w pa dakò, l ap fè w pa vle, l ap chache yon fason kanmenm pou l retire sa nan lespri w, pou l fè w konnen ke ou ka fonksyone. Ou sonje Èv? Lè Satan al tante Èv nan jaden an, li di, èske se vre? Se wo! Senyè fin di Èv avè Adan, nou mèt manje depi se fwi ki nan jaden an la. Nou gen aksè ladan, nou mèt manje depi se fwi ki nan jaden an. Men pyebwa sa w ap gad lòt bò a la, pa manyen l. Ebyen, lè Èv te rete bò kote pyebwa a, li t ap pase ti tan, li t ap distrè, lè ènmi an parèt, li tou pwofite. Lè l ap pale avè Èv, Èv di, non, Senyè a di nou pa manje. Li di, èske vre? Èske Senyè a di w pa manje sa vre? Epi l ap chache yon fason pou l detounen menm mo sa Senyè a, kòmsi pou l detounen l ba w, ajoute yon ti bagay pou l fè w detounen lide w sou Kris. Mes amours, nou pap regrèt. Mwen m konnen sa, nou pap regrèt. Pa gen moun ki deside sèvi Bondye pou yo sòti wont. Pa gen moun ki deside sèvi Bondye pou yo sòti wont. Pa gen moun ditou ki deside sèvi Bondye pou l sòti wont. M konseye w aprèmidi a, m konseye w jodi a, m konseye w nan moman sa la, ou menm k ap tande videyo a, kèlkeswa lè w ap tande videyo a, m konseye w bay Kris lavi w. M pa ka fòse w, m pa ka rale w, sa m just ka, m just ka ofri w Senyè a, m just ka ofri w. M just ka ofri w li, se a ou menm ki konnen kisa w ap fè avèk sa. Èske w ap resevwa l? Gon kantik ki di nan Chant d'Espérance, Vwa Jezi ap rele w tout jounen, Vin swiv mwen, vin swiv mwen, vin swiv mwen. Vwa Jezi ap rele nou tout jounen. Li pa rale nou. Li pa detire ansanm avèk nou. Li rele nou. E si ou vle vini? Desizyon se ou k ap mete l. Paske li pa yon diktatè. Li pa lan di fòk ou fè sa. Non. Se ou menm k ap konnen. Èske apèl la bon pou ou? Èske ou santi w byen pou ou? M konnen ou p ap santi, se tann w ap tann pou santi w byen pou w resevwa apèl la. E pa vre. Konprann? Se yon vyolans pou fè. M kwè pawòl la di ankò, ce sont des violents qui s'en emparent. Hey! Se moun ki vyolan wi k ap pase. Moun ki vyolan. Fò w vyolan. Fò w konn sa w vle, fò w kouri dèyè sa w vle. Tankou nou menm k ap viv isi, gon bagay ki rele Black Friday. M kwè se an novanm. Pral antre nan desanm m kwè, m pa janm ale, men ou konn ap gade nan news, you know, kòmsi kisa k ap pase, gen moun ki menm konn mouri wi nan bagay sa. Paske y ap kanpe, yo kanpe devan yon pòt pou nenpòt 8, 9, 12 è de tan, gen moun ki peye moun menm al kanpe nan pòt pou yo, sa se lè ke gen bon discount ke yo bay rabè nan, sitou nan bagay elektwonik. Sitou nan bagay elektwonik, tankou kamera, laptop, konsi yon pakèt lòt bagay, pi fò shop nèt nan peyi a, Etazini, bon menm nan bagay telefòn tou. Konsi moun nan, li fè vyolan pou sa wi. Li konnen ke si yon kamera vann 6 a 700 dola, petèt li ka jwenn li pou yon 200, 300 dola, li fè vyolans lan. Li pito al kanpe. Mwen, m gon zanmi m konnen te bezwen achte yon laptop. Li rele m menm pou l di m ke li devan pòt la, li kanpe pou konbyen è de tan l kanpe. L ap tann. Jis pou jwenn 10, 40 la, vyolans. Men fè menm vyolans sa tou, si w santi ke ou vle nanm ou sove, ou ta vle al nan syèl, ou ta vle antre nan lame Kris la, fè vyolans sa zanmi m, ou p ap regrèt, ditou ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Mwen menm m pa regrèt. Dayè, m pa gen tounen dèyè pou mwen. Lè w tande moun yo konn ap di mwen menm m p ap tounen dèyè pou mwen, ou panse se blag. Lè w ladan l vre, ou reyalize, monchè, ou pa ka tounen dèyè ankò non. Ou santi ke ou pa ka tounen dèyè ankò. E m ta konseye nou tou. Nou menm ki gentan plante nan Kris, nou p ap tounen dèyè. M ta konseye w pa tounen dèyè tou. An nou tann rekonpans lan. An nou tann rekonpans lan. Zanmi m yo, sa avèk yon reyèl plezi nan kè mwen. Premyèman, li te vrèman difisil. Men m santi ke Senyè a pa bay espri de timidite, pa gen rezon pou m timid pou m pwoklame le nom de Dieu. Pa gen rezon pou m timid. Pa gen rezon. So, m ofri w Kris jodi a la. Ou menm ki ta vle li, ou aksepte l nan lavi w, e m konnen ke ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt, ou p ap regrèt. Rete ak lapè Senyè a e ke Bondye kapab beni w.